Franchman, yon gran salitasyon ak tout moun ki pral gade videyo sa. Ebyen videyo jounen jodi a se yon challenge. N ap mande w pataje challenge sa e pa bliye abòne chanèl lan, nou gen plis videyo n ap pote pou ou. Challenge jounen jodi a se kesyon repons. San manti e tout verite ki pwal devwale la. Lè w te lekòl, ki matyè w te pi renmen? Lè m te lekòl, ki matyè? Matyè prefere m lè m te lekòl se te matematik. Ah bon? 9 fwa 9? 9 fwa 9, 81. Si m pran ti tak mwen. Ah bon. Ya wi. 9 fwa 9, 81. Ou menm kounye a poze m kesyon ou vle, byen ke laverite. Ok. Ki pla prefere w? Pla prefere m? Bannann a pwason. Ya m ap tann ou. Byen ke laverite. San manti, verite. Konbyen fwa ou twonpe m deja? Non, m pa ko janm twonpe w. Yon sèl fwa m te anvi twonpe w, men sa pa t rive fèt, paske m te vin reflechi e m te bay vag. Ah bon? Verite ou manti? Verite, paske pa gen manti la. Tout sa k ap di la se verite. No manti in thing. Kounye a poze m kesyon ou vle. E ou menm konbyen fwa ou panse twonpe m? Panse? Ou konnen panse se yon moman foli li ye, men lè w vin mete reyalite, sa pa janm fèt ditou, ditou. Sa vle di ou pa janm panse sa? Non. Ah bon? Lè m ap fè sèks avè w, ki pòz ou renmen m ba w e ki fè w voye pi rapid? A gwo kesyon wi. A gwo bout kesyon wi. Ou gen yon jan lè w kouche sou do konsa e w ouvè. Ou ouvè pye w se lè sa. M pap ba w manti, m pap ba w manti. 10 minit epi. 5 segonn. Tout bagay fini. Ok. Ok. Ou menm ak, m pral poze w kesyon kounye a, paske se mwen ki pral poze w kesyon. Sa pral fè twazyèm kesyon. Ki matyè ou te plis renmen lè w te lekòl? Matematik, paske se seksyon C mwen te fè. M pa oblije poze w kesyon sou li non. Ya. Ok. Wouyy! Kesyon sa a, li dwòl anpil wi. Lage l. Ou menm avèk ex ou, kès ki fè w voye pi rapid? Bon! M pap menm bezwen reponn paske si ex mwen te pi dous se li k tap fè m voye pi rapid. Men pou vi ke si l te pi dous li tap fè m voye pi rapid, mwen tap fè tout sa pou m te fè pou m pat kite, m tap just ret avè l. Men pou m reponn ou franchman, ou fè m voye pi rapid ke ex mwen. Verite ou manti? San manti, 100% verite. Yon lòt kesyon. Èske m renmen dwèt? Ou pa menm bezwen poze kesyon sa. Èske m renmen dwèt? Ou renmen dwèt. E ta sanble ou plis renmen dwèt ke fè lòt bagay. Yeah. Ou menm. N ap swiv, sa se katriyèm kesyon mwen pwal poze la. Si w kenbe m k ap fè lanmou avèk yon fi, kijan w t ap reyaji? Kijan m t ap reyaji? Nan moman an, si ou te mande m pa t ba ou, tou nòmal fò w al deyò. Men, depi ou pa t mande m jwenn ou dèyè a, woy. Vrèman, vrèman, m ap fache. M ap tèlman fache, anfen. Kòm m pa lan reyalite a, lè m lan reyalite a, m ap konn sa m ap fè. Ah bon, sa vle di ou ta renmen yon lè wè m kenbe men yon fi? Non, paske ou di ou pa nan reyalite a. Èske ou ta renmen reyalite a menm? Non. Se kè m p ap ka sipòte. Nou tande guys, sa vle di ou menm ki gen mennaj ou, toujou prè pou li, toujou la pou li yon fason pou l pa janm panse twonpe w. Alò mwen m pap janm nan reyalite a paske sa pa janm nan mind mwen. Map tann ou. Ok, kounya nou Mexico. Lèw tap sot Chili dim tout peyi ou te pase l'un dèyè lòt pou te rive Mexico. Pou m te rive Mexique, de Chili a Mexique, premye fwa, premyeman, mwen te pran avyon pou Alika, mwen fin kite Alika mwen antre Pewou, aprè Pewou mwen antre Ekwatè, aprè Ekwatè mwen antre Kolonbi, aprè Kolonbi mwen tonbe pou Panama, aprè Panama, Costa Rica, aprè Costa Rica mwen antre Nicaragua, aprè Nicaragua mwen antre Honduras. Aprè Honduras, mwen te antre Guatemala e aktyèlman la mwen rive la Mexique. Ou pat egal ditou non. Ou gen kè, ou gen tèt. Ok, ou menm kounya. Sa pral fè senkyèm kesyon mwen pral poze w. Ki vil ou plis renmen an Ayiti? Woy. M tande yo pale de li, m poko konnen men li m ta renmen konnen vil Senmak. M pa di w ki vil ou renmen, mwen di w ki vil ou ta re, ki vil ki prefere w, ki vil ou plis renmen. Vil Jeremi. Sa vle di vil Jeremi ou plis renmen. Wi, paske m se fanm Grandans, fanm Jeremi. Ok. Fanm Jeremi. Konbyen fanm Jeremi kap swiv sa kap fèt la la? E si w fyè de Jeremi, ale nan kòmantè espas kòmantè lan di yes mwen fyè dèske mwen sòti Jeremi. Bon m se nèg latibonit but m toujou fyè pou m di sa. Yon kesyon pou ou. Laponyèt avèk ti bèf sa w pi renmen? Lè w ap bay laponyèt pou kò a lè m ap fè w kado yon ti bèf kisa w pi renmen? M pap ba w manti, pa gen manti ladann se verite k ap pale m chwazi tou de. Paske ni ti bèf lan bon, ni laponyèt la bon. M chwazi tou de mwen. La pa yon chwa m oblije pran tou de paske pa gen manti la se verite kap pale. Ya. Setyèm kesyon m pral poze w. Non sizyèm kesyon? Sizyèm kesyon, sorry guys, nan ki peyi ou ta renmen fè premye pitit ou? Wouyy, tout moun ta renmen. Etazini. Men poukisa Etazini? Wouyy. Ou konnen depi timoun nan gen paspò ameriken ou amerikèn m pa konn sa lap ye, lap ka vwayaje nan nenpòt peyi pi fasil. Men kanmenm li gen poul vwayaje anba tè tou wi paske se pa sèlman Etazini ki ka fè yon moun sal dwe ye a. Ya de tout fason pa gen pwoblèm se te yon kesyon. Map tann. Ok. Ok. Konbyen tan nou genyen depi nou ansanm? Humm. Nou gen 6 ans. Wi, 6 ans. 2014 a 2022, 2020, sorry guys, sa fè 6 ans. 2014, 2020, 6 ans. Ok. La map pati pou setyèm kesyon an. Ki jou nou te premye fè lanmou e ki kote? Wouyy! Wouyy! Premye fwa nou te fè lanmou. So guys, Verite. Se yon lè m te sot lekòl, m te wè l. Li t al achte e l te di m. M ap tande w wi. Fè yon ti bo pou li, a. M pa di yon ti bo non, m di w lanmou. Sa vle di tout bagay nèt. Nan biznis manman m nan. Se. Ya. M tande nan biznis manman l lan. Nan twalèt lan, m pa konnen si e nan douch lan, si e nan twalèt lan. Kanmenm, nan biznis lan, sou chiko yo. Sou sak farin nan. Sou sak sik. Anndan galon lwil la. Ah, ok. M ap tann ou. Ou te mande m ki kote? Ok, ki jou, ki dat nou te premye al nan relasyon? Ki jou, ki dat? Ok, ou pa bezwen di m ki dat, annik di m ki jou, ki mwa, e ki ane. M pa vrèman raple jou an. Se te yon jou ki te enpòtan men m pa raple m de li. Paske pa gen manti la. Men kanmenm se te nan yon fèt, yon fèt filozòf. An 2015, sa m raple. Men, sorry guys, jou an te vrèman bèl e jou an te vrèman yon jou inoubliyab. Bon, m te bliye jou an. Sorry dèske m te bliye l, paske m pa ka bay manti, se verite k ap pale. Ya. Uityèm kesyon mwen pral poze. Kisa w plis renmen kay yon gason? Kay yon gason? Reponn pi rapid. Lakay ou e pa kay yon gason? Kay yon gason, nenpòt gason. Sajès, konpreyansyon. Depi w konprann mwen, ou gen sajès. Èske se tout fi ki renmen sa? Sajès, konpreyansyon kay yon gason. E defini tou se sa fè m pi renmen w saj anpil. Nou pa janm dòmi fache, se sa mwen renmen lakay ou. Ok. De kesyon. Manti pa ladan, ke verite. Rien que verite. Ant Jean-Nico ak Ronald, si w gen pou sove, kiyès ou t ap sove? Ou ta rive on kote ki gen yon gè, ou ta jwenn pou sove youn. Kiyès ou t ap sove? Ant Jean Nico e Ronald. M konnen tou de se frè, youn se gran frè w, youn se ti frè w. Kiyès ou t ap kontan sove? Mwen panse nou menm k ap gade a, èske nou pa wè gen kesyon ki enposib? Si w rive yon kote pou sove youn nan frè w pandansetan tou de la, kisa w t ap fè? Alò mwen menm, m t ap sove toulède. E si toutfwa m pa t ka sove toulède, m pa t ap kouri. Nou toule twa t ap oblije peri paske m p ap gen kè pou m sove youn e pou m kite lòt la ale. Sa negatif. Se pou tou e li t ap pi enpòtan pou m rete la pou m sove tou de. E si m pa ka sove tou de, youn pral peri, m oblije peri tou. Se repons mwen sa. Verite. Rien que la vérité. Verite. 100%. Yeah, mwen pral poze w nevyèm kesyon. Konbyen pitit ou ta renmen genyen? Ou ta renmen fè? Ouy. De ou twa. De ou twa. Chwazi youn. De pitit. E ou menm? M ta renmen fè 6 pitit. Ah! A kiyès ou pral fè lòt 4 lan? 6 pitit. A kiyès ou pral fè lòt 4 lan? Si m ta renmen fè 2. E 6 pitit lan fò yo ta fèt nan 6 an. Len dèyè lòt pou len pa ka pote lòt. Manti, la verite. A kiyès? A bon cheri, bon e ou k madanm mwen. A bon? Ok. Ki si m ta poze w la? Ki pòz ou pi renmen lè m ba ou? Ou te poze m kesyon sa deja. Ou te poze m deja e m te reponn ou. Bon, si w pa gen kesyon ankò m ap poze w. Si w pa gen kesyon ankò m ap poze w youn. Èske m ap poze w youn paske ou twonpe de youn. Èske yon jou ou pa janm panse, imajine pou w twonpe m yon fwa nan vi w? Non, pandan m nan kay avè w la, non. Pandan w nan kay avè m la, non. Men si w pa t nan kay? Si m pa t nan kay avè w, non. Ya, m ap tann kesyon. Ale, ou te mèt poze m toujou. Mwen pral poze dènye kesyon pou videyo a fini. Pandan w ap mache nan lari, èske ou pako janm wè yon moun, yon moun, yon nèg ki byen kanpe ou di waw, pito se nèg sa k te mennaj mwen? Èske sa pako janm rive w yon fwa? Lè m ap mache nan lari, m konn wè yon moun ke m renmen stil abiman l, mwen di cheri mwen renmen sa pou w mete sou ou men m poko janm jwenn yon nèg mwen renmen ke ou menm. Guys se konsa l te ye, se te ti video sa nou te fè, ou pral pataje l nan tout kominote w. Like. Like, kòmante, Pataje. Pataje pou tout moun wè l nan kominote a. Mwah. Bye bye. DJ Landeng in da city. Sa w pa ka fè a.